Dakò. E jan w wè m di w la. Ya, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ya, n ap jere tout bagay, n ap jere tout bagay. Ok. Men li wi, salopri, hein, on ti patat wi, m ale m al vòlè wi. Salopri a kouri dèyè m, l ap rele polis mwen wi. L ap rele polis. Se kout patat wi l te ye, nan myann. An palan de sa, gade yon bèl bekàn mesye, gade yon cha de gè. Langit! Anmwey. Oh, li bon wi. Langèt, m pa ta pran sa la. Oh! Li gen lòk ladann mesye. Kèt man! M te pase lakay ou m pa t jwenn ou. Bon, sa w fè m la menm? Sa w fè m la? Ah, mwen la. Fanm nan pa janm rele m non menn. Talè cheri, eskize m. Fanm nan pa janm rele m non menn. Sa w fè la? Ou pa nan telefòn m ap pale menn. Ou ta gen yon ti respè pou mwen menn. Epi menn ou vin la menn, ou cho nan fanm baz. Fanm nan pa janm rele m, fanm yo di l ap rele m nan, ou di ou bay nimewo m. Yo, m bay fanm nan nimewo menn. W ap tann li rele w menn. Tann fanm nan rele w menn. Ou cho baz. Ou cho nan fanm, ou pa menm chache mezi pye w menn. Epi fanm sa baz, e nèg ki womantik li renmen wi papa. Si w pa konn chante frè m, ou pa bezwen menm al kot fanm sa non frè m. Kouman nèg ki womantik la renmen? Ou konn chante Garou? Chante Garou? Non. Ou konn Céline Dion? Epi mwen pa fò mwen chante Céline Dion? Chante Garou? M wè w cho baz. M wè w cho. E pa chante kote se l'amour fou. Ouh. Anben depi w konn chante menn. Tou al pran fanm ou monchè. Fò mwen chante sa yo? Wi baz. Sa w ap fè menn? Ki mòd fanm sa? Epi menn, tann fanm nan rele w menn. Ou cho menn. Depi l rele m, fò m kòmanse chante tankou wosinyòl. Chante baz. Chante frè m. L ap renmen avè m? Ale menn, m di w depi w konn chante baz, depi w konn ti chansonèt ou byen menn, fanm nan pou ou deja menn, li nan men w. Fasil. Donnez-moi tout à coup, je sors ma genou. Chante sa yo. M ap gentan aprann yo. Ali a gon kaye chansonèt fransè, m al mande l prete l. Prefere w al fè sa vre menn. M al aprann. M al dèyè kay Ali a. M ap pase lakay la m ap retire mayo sa sou mwen. Anben ale vit, al fè sa vit menn. M ap tou chanje mayo m. Anben oke. Apèl videyo l ap ban mwen? A m pa konnen, w a fè l jan w vle menn. Li ka rele w apèl videyo oubyen apèl nòmal menn. M ap retire inifòm sa m ap mete m an jounèt koulè. Anben ale non menn. M ap retire mayo sa. Non, kite vès la. Kite sa monchè, ou mèt kite sa. Retire mayo a. Ya, retire mayo a. M ap mete m an jounèt koulè, m ap mete m an sivil. Anben ale, ale, ale non menn. M al dèyè kay a nan m ale anvan menn. Anben al fè sa menn. On bèl chadeken wi. Ret la. Sa k pase? On bekàn mwen wi. Kanpe la, kanpe la. Sa k pase? Ki mèt bisiklèt sa? Sa m wè w t ap manyen la? Kisa w wè baz? M wè on bèl chadeken la. On bèl bekàn. M di gade on bèl bekàn epi m fon ti gade l, kisa ankò? Sa w ap manyen an, se pou ou l ye? M pa konnen non. Bon, lè fini, di m non, kote w pase w tonbe la? Monchè, ou pa bezwen konn kote m pase. A plizyè repriz zafè m ap pèdi la pou on bekàn klete, epi pou w ap vin manyen nou t ap pran. M tande tout sa w ap di. Kote w ta pral avè l? Gade tèt, anben, jodi a la, jounen an pa bon pou tòg la menm non. Tout kote tòg la pase, anyen pa mache pou tòg la. Ah, ou gentan sot kase kay lòt moun la? On ti patat m te wè dèyè a, m bezwen ta pran on ti patat. M ap rele polis mwen. Ah, monchè! M ap kòl polis. Polis, m ap kòl polis. M ap kòl polis. M ap kòl polis. Kote w pral la? M lage cha, wi. Ou lage cha? Wi. Enben, y ap jwenn ou kanmenm. Y ap jwenn mwen. Se pa nan lari a w soti? Gade. Ok. Ok. Alia! Alia! Men m bezwen, m bezwen kolòn, m bezwen. Ou bezwen m, ou bezwen m. M bezwen w, soti. M gon bon nouvèl mwen. Men mwen, men kolòn. M bay m vin dèyè prete nan men w la. Ale la. Prete m kaye Céline Dion ou an. Oh, oh. Tande kaye Céline Dion mwen, pa pou fè l. Kaye gen ti mizik damou yo. Wi, sa w pral fè avè l lè m prete w li a? Non konba la. Ki konba sa? Non konba, yon konba damou. Oh, ou nan konba damou. W ap di gason pale pa kaye m non w ap vin prete. M kwaze yon fanm womantik. Yon fanm womantik. Yon fanm chansonèt. Kounye a l mande pou pale pou li. Twòp pawòl. M pa eksplike koze m. E lè fini w al vann mwen, w al di e mawozo m ye. Ebyen, sa ye. Antouka, m pa ka prete w li. Prete m kaye a, silvouplè. Kounye a lè m al prete w kaye m nan la, w al pran, w al lage l nan lari. M ap lave asyèt yo pou ou. W ap lave asyèt yo pou mwen? M ap lave asyèt yo pou ou pita. Pita gade, m ap vin la m ka lave asyèt yo pou ou. M ap plen doum nan pou ou tou. Paske depi ou t bezwen, ou oblije rann sèvis. Antouka Lizla, m prete w kaye m nan sèlman, ou wè kaye sa m genyen l byen lontan, men ou wè li, w ap wè tout ti bagay mwen yo ladan l, tout ti chanson, ti bagay fransè m yo ladan l. Sèlman lè w fin sèvi avè l, pa lage kaye m nan lari, w ap pot afè m ban mwen wi. Li pral tou gen plim? Wi, l gen tout afè l ladan l. E pa nan studio m prale, e nan mizik m pral ekri. Mezanmi, m pale w wi. Lè w fin sèvi avè l, pou w ta fè m ban mwen wi. Li gen ti mizik. Li gen tout, tout sa w bezwen nèt. S'il suffisait. Wi, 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 li gen tout, li gen fransè, li gen anglè. Li gen tout ladan l. Veye sa m di w, lè w fin sèvi avè l, pou w ta fè m ban mwen, m pa nan kont avè w wi. Epi tou m ap tann ou, ou di w ap vin arive sou mwen, m ap tann ou. Poste yo, mon chéri, yo poste. Ou toutouzè. E konsa bòsyè a wi pitit, lè w tande l aprè midi pa gen moun menm non, gad yon kote nan silans wi. Bon, de tout fason, li pa twò mal non, m renmen jan l ye a wi. Kote k gen anpil bri a pa fin bon nèt. Pitit, ou pa frèt? Non, m pa twò frèt non. Mayigwen yo k ap bay pwoblèm. M pa twò frèt. M abiye an nwa tou. Gèlè e mwen k fè yo vini wi kouz. Mezanmi. Tèt chaje wi. Hey, an pasan, yè m pa trayi ti sòti m te fè a non kouz. Ou konnen. M pa fin renmen pati a menm non. Pati a te lwen. Anpil. Men kanmenm, ou kondwi trè byen tou. Jodi a la, m pa kache di w, bagay la pa bon pou tòg la menm non. Tout kote tòg la pase, li jwenn blokis. Li jwenn blokis. Gad de bèl shawty. Hello shawty, kòman nou ye la medam? Nou la wi frè. Ou gon pwoblèm? Oh, kòman n reponn mwen la? Ou la wi frè. Gad de bèl medam mesye oh. Shawty ou menm menm. Ou menm menm Shawty sa, ou pa janm pap chalè? Chak m pase la nan zòn sa, m wè w, ou toujou ap chalè. Men m vin la. Ret la. Ou menm ankò? M pa kwè. Ou menm ankò? Ou te rete vòlè. E ou pa fè arete l kouzen? Sa w ap tann ou pa fè arete l? Mesye sa e bekàn mwen l sot vòlè la wi. Ay! Ou pa fè mare l? Si m pa bon la, si m pa bon pa fòt ou. Bon, gen mizik lan vre wi. S'il suffisait qu'on s'aime le. S'il suffisait l'aimer. M pa nan gaspiye, ban m, m pa nan gaspiye mizik. Tonton. Koko. M kòmanse aprann sa anvan. Ou ta sipoze rele m talè wi. Talè ou ta sipoze rele m. Ban m prepare m pou ou. Si tu crois que j'ai peur, c'est faux. Tout ce commence mon frère, mon fils, son repos. Ah, men sa pa ekri byen, men sa pa yon bèl ekriti menm non. Sa ou konn ekri? Fè m twouble nan chante a. Fè m twouble m. M bay dans un autre chant. Oh, m chante m nan. M chante m nan. Men chante m nan. Que l'amour est violent. Violent comme un volcan. Viv violent pa dedan. Cheri, rele m non, cheri, rele m non. M gentan prè pou ou la. M gentan prè pou ou la. Ah! M rale souf. E li menm wi. Alo? Allô Zla, comment vas-tu chérie? Tu sais, j'attendais ton appel. Waouh, ça fait chaud au cœur, vraiment chérie. L'amour n'est pas toujours éternel. Talè, m pa konprann. Mais ne le fais pas. Oh non, je ne crois plus en toi. Avec Tino, tu es parti.